Kèt mesye, pou m pase ane sa san chokola? Awa, sa p ap pase konsa vre non. Awa, fò m al kache men yon vagabon nan lari an. Awè, m te gen mawozo t bay pou Gerard t ap pale ansanm avè m depi 6 mwa. Bon, m rele misye. Konn sa t fèt. Gyèt mesye. Jou 14 fevriye men, pa gon fanm men. Genlè menm yon plimen m pap genyen non baz. Jwèt la rèd. Banm jete pou sa m pa konnen yo. Sak dèyè m yo. Nou kaka enze. Sa rèd menn. E, e. Sa fè 6 mwa fanm sa pa janm rele m men li rele m. E banm pran apèl la. Alo. Alo cheri, se Leonie. Ou ka deplase kote w ye a, m on ti jan mal tande w. Wi. Ok, m santi sa vre wi. E vre avè mwen t ap panse la? Mwen menm tou ansanm avè w m t ap panse la tou wi. Men pa bliye, sa fè 6 mwa m ap koze ansanm avè w hein. An nou renmen? Ou dakò? Sa w panse ke nou ta fè yon sòti antre amoureux, konn jodi a se 14 fevriye? Ah bon, c'est bon? Ben ok. Yes! M bon sou mawozo a. Hey! Gwo jodi 14 fevriye, se jou sa fanm lan deside rele di l ansanm avè m. Lestomak glise m ye, fò m rele Bigi m ba l koze sa papa. M pral tounen fanm, zen an m pral lage nan lestomak li konsa, bip! Yo! Yo, m pa gen tan menn. Rive kote m kounye a la nan ti blòk 3 kote akote akote nou konn chita menn. Rive mentnan la, m pral tiye w papa. Ben oke, m ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou papa. Sa k pa pou mwen la? Ou sonje ti fanm gwo bonda a bay laj la, sa fè m fè 6 mwa depi m ap pale avè l la? Dat w ap koze a fanm sa, manzè bon pou mawozo. Jan w fè, kan pwopòz nèg Okap ou. Ban m tiye w, jodi a li rele m li di li ansanm avè m. E pa 14 fevriye li tonton. Wè demen 14 vre. Ki demen, jodi a 14 wi, egare w ye. Kaka mesye. Gwo 14 la. Sa n ap fè, sa n ap fè, sa n ap fè. Yo, gade, w ap pral ale, ale, li pral vini, l ap vini la. N ap fè yon kou. Men kisa n ap fè? M ap blo l. Bon m tou an nwa la, m ap blo l. Di w an dèy, di w an dèy. Ah m an dèy, m an dèy menm pa an. Sa w di manman m mouri oubyen di sa ke Kobi mouri, Kobi se fanmiy nou. Ale, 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 ale. Cheri, ou konnen nou pa gen lè devan nou ankò, fò nou ale. Non cheri, fon ti tann non bebe, poko menm fon bizou pou mwen. Yo. Oh. Ah. Bonswa. Bebe, sa misye gen la? Yo, ka grav man. Ka grav, sa l genyen? Ka grav, ka grav man. Nou pa m an dèy baz. M an dèy, ka grav wi man. Lè m di w ka grav la man, e kriye m pa ka kriye lè m di w ka grav wi man. Sa k pase ou gen lanmò? Ah? Men sa pou m te gen ankò man. Enben, pale avèk kouzon men, sa w genyen sa k pase bwodè? Yo, Kobi mouri man, Kobi mouri. Mèd, bebe nou gen lanmò. Kòman sa? Kobi e tonton m wi. Kobi mouri? Ki Kobi? Sa. Cheri kote, ki kote, nan ki kontinan w ap viv? Amerik. Sa w ye bebe? Ayisyèn. Ah, sa vle di depi yon moun ap viv nan kontinan Amerik, ou pa ameriken? Cheri ban m di w, ban m fè w konprann yon bagay. Menm wè, menm lè w wè ke n ap pale kreyòl la. Ameriken nou ye. Ameriken nou ye wi. Paske nou nan kontinan Amerik la, yon ameriken tonbe, e tray pou tout ameriken wi. Èske w konprann? Afè chokola. Cheri, on y va non. Li lè. Bebe. Ka grav bebe. Sa Sèl grenn tonton an m gen wi bebe. E li k te al fè transfè a lajan met nan la pou m al achte chokola pou ou, achte tout bagay wi bebe. E kounya l mouri transfè pap ka valide. Ah bon. Sinon cheri nou pap sòti ankò? Bebe, tonton m mouri bebe. E tonton m ki mouri cheri. Wi ou non, nap sòti an ou pa? Men bebe ou pa gen pitye ou kisa w ye ou son malveyan tonton m mouri. Kòbi wi. Ou pa bezwen wè, wè fanm sa, li pa ka lòt ke fanm Okap. Li pa fanm Okap non, fanm Okap gen kè sansib frè m. Enben cheri, sa nap fè fò n al nan antèman wi bebe. Bagay la rèd cheri. Ka di, ka di bebe, ka di bebe. Bann enbesil, nou fè kòmsi nap kriye pou yon moun ki nou pa rekonèt pou nou pa banm chokola. Bann mawozo. Al chache chokola. Woy. Men kaka. Pa gen istwa.